Èske la maskilinite ap disparèt osinon ki pwoblèm ki gen ki fè òm devni pi fèb chak jou? Si c'est pour la première fois que tu as la chance de voir l'une de mes vidéos, je te souhaite bienvenue sur DAP Academy. DAP Academy se yon podcast ki trè enpòtan kote ke nou fè anpil deba ki vrèman enpòtan jis pou jenès ayisyen an. Jounen jodi a nou jis gen yon kominote ki trè pouri e nou jis wè repwodiksyon ke chak moun ap pwodui pa yon bagay ki kèlke pa ki pozitif jis pou fè yon devlòpman pèsonèl kèlkonk. M swete ke ou jis abòne epi make sure ke ou mete yon like sou videyo sa. Pataje videyo sa ansanm avèk kèk zanmi w oswa fanmi w jis pou yo ka benefisye savwa sa ke n ap bay la. Depi la nuit des temps nou jis gen yon pakèt moun ki jis trè popilè ki ap pale de la masculinité. Tankou nou gen Andrew Tate ki se yon motivatè alafwa ki pale de kijan w ka soti sou matrix la. Men anpil moun pa jis adapte yo ase. Paske jounen jodi a nou jis ap poze yon sèl kesyon, èske la maskilinite ap disparèt osinon ki pwoblèm ki gen ki fè òm devni pi fèb chak jou? Tankou si n ap jis gade jounen jodi a pifò swisid ki fèt a lechèl entènasyonal nou jis wè gen plis swisid ki fèt de la pa de òm ke de la pa de fanm. Sa vle di de jou an jou gason an jis pa ka konprann pwòp nati li. Alòske dan lè tan pase, vrè nati gason an se te jis ale nan lagè, paske gason an te jis antrene jis pou l ale nan lagè, jis pou gen yon gwoup moun ki jis depann de li. So nan tan pase gason an te sila ki pwotektè a, jounen jodi a ou wè gason an jis tonbe nan yon pakèt adiksyon ki pa nesesè nan sosyete a. So nou konnen deja non pa m se Coach Karim sou DAP Academy. So make sure ke ou pataje videyo sa ankò epi abòne jis pou w pa pèdi tout konesans sa yo ke nou ap pataje a. Kijan ou ka rekonèt yon òm maskilen? Gen plizyè aspè ki ka jis montre w ke yon òm se yon òm de vrè. Paske yon òm maskilen se yon òm ki degaje yon enèji maskilen. Se yon òm ki jis ka pran responsablite. Se yon òm ki jis ka pran nenpòt sitiyasyon ki jis ka fè sitiyasyon sa tounen yon sikonstans diferan. Paske mantalite òm nan jis kreye pou rezoud pwoblèm. Sètadi òm nan an swa dwe jis fokalize nan rezoud pwoblèm. Gason an, vrè gason an pa jis dwe ap plenyen. Ou pa ka plenyen paske nan mantalite w ou dwe jis make sure ke pwoblèm ke w gen an nenpòt sitiyasyon ke l ye a, se ou k pou make sure ke ou ranje sitiyasyon sa. Paske se menm jan m sot di nan tan pase, yo te rekonèt yon vrè òm se paske li ale nan lagè. Gen kèk tribi tou, yo te rekonèt yon vrè òm se paske yo lage w nan yon forè depi w fin gen laj pibète, diran 3 jou depi w retounen yo ka rekonèt ou antanke yon vrè òm. Men jounen jodi a nou gen yon pakèt bagay ki jis nan antouraj nou ki se entènèt, yon pakèt lòt bagay ki jis detwi maskilinite ke nou genyen, ki jis fè òm, kalite òm ke nou genyen jis pèdi vrè sikonstans ke l ta dwe ap viv la, ki jis pèdi vrè nati li, ki jis pèdi vrè moun ke li ye. Dezyèm kesyon ke m ap poze, èske devni yon vrè òm jounen jodi a se yon mak de frajilite? Paske lè w ale lakay plizyè fi, dèfwa m konn poze kesyon sa a plizyè fi, lè m poze yon fi kesyon sa m di l, kijan w ta renmen yon gason? Fi a toujou di m ta renmen yon gason ki gen konpasyon, ki dous, ki nenpòt bagay. Men, kesyon a poze, èske si ou arive jwenn gason sa nan nivo sa, èske w ap renmen l, èske w ap respekte l, èske w ap toujou ba l kantite respè ke l bezwen an? Èske fi yo jis make sure ke yo respekte sa yo vle di, sa yo vle a? Paske fi a prensipalman jis emosyonèl. Fi a jis gen yon jan ke l vle gason ke l bezwen an. E fi a toujou egzije yon pakèt bagay ke apre pwòp emosyon l ap fè l wè ke sa li egzije a pa bon. Paske dèfwa yon fi konn di w ke m vle tèl bagay ou tèl bagay ou tèl bagay, kèk minit apre, chanjman mantalite a jis chanje, li jis fè yon konparezon de sa l wè deyò ansanm avè sa ke li egzekite a, li wè ou fasil a manipile. Alò vrè gason an, gason ki jis gen vrè enèji maskilen an, pa jis fasil a manipile.